pran ladan l jèn mesye yo. On frè m ki antre l pou nenpòt 25 mil pèso. Kounye a li pran kès frè m nan, li pran l, li vòlè kès la. Kounye a li panse pa t gen moun la, li vin dèyè rad li pou l ale. Men ni. M ap pale avèk medam ayisyèn yo, sitou nou menm k ap viv Ayiti, ki gen mennaj Repiblik Dominikèn. Si n pa konn nèg la ni an pent nan penti, nou kontre sou entènèt la, l ap pale ansanm avè nou. Si n pa renmen moun nan, devwale l nou pa renmen. Exact les garçons! L ap pi bon pou nou. Olye nou moutre moun nan n renmen l, voye chèche nou lè l vin la pou n sove sou li pou n al jwenn lòt nèg oubyen pou n fè diskisyon avè l pou n ale. Paske gen anpil jèn fi ki viktim. Paske moun ki viktim yo pa di nou sa. Mande yo, mande yo. Fi k viktim yo pa pran entènèt la pou yo di sa. Paske anpil fwa nan sa k sove yo gen viktim ladan l. Si w pa renmen nèg la, di nèg la w pa renmen l. Paske otomatikman nèg la voye lajan li vin voye chèche w kòm li vin gen yon dwa sou ou. Kòmsi menm si l tiye w sa pa anyen. Pa fè bagay, pa fè anyen a emosyon. Pran bon sans. Si n pa renmen nèg la, di n pa renmen l. Si se yon èd, pa kite l voye chèche w antanke mari, epi lè l vini ou menm pou w sove sou li. Paske mwen di n sa. Moun ki viktim yo pa devwale sa.